Wi, se trè enpòtan. Wi, gen yon polemik, tout moun konnen ke e djaz sila ki se Klass, mesye yo te gen ti altèkasyon yo, Maestro Dener avèk Maestro Richie, medam mesye, mesye yo te gen ti mezantant yo, yo te gen ti pwoblèm yo. Ebyen, se sa ki te tou pouse mesye sa pou l te al fè djaz pa l, paske mesye a li menm, li t ap travay avèk Klass anpil, anpil mesye a t ap travay avèk le groupe Klass, Maestro Dener Ceïde, aux côtés de Maestro Richie. Gen anpil hit ke djaz sila fè. Medam, mesye, se gwo tonton mesye sa ki fè hit sa yo. Se avèk dwèt li, se avèk touch li, se avèk sèvo l ke gen anpil mizik ki tou hit sou plizyè albòm Klass, medam, mesye. Ebyen, mesye sa ki pa t tèlman santi ke li menm li te trè alèz avèk Maestro Richie, ebyen, li te fè yon jan jis pou l te ekate l. Ebyen, ekatman ke li te fè a, se jis pou l te fè yon benn, medam, mesye. Benn nan, se te Zafèm ke l te fè apèl avèk chantè sa a, vrèman ki pa t an plèn sante. Chantè Reginald Cangé ki pa t an bòn sante, men aprè sipò God la, medam, mesye, mesye sa li menm, li te yon sans, li te nan yon sans, li te nan yon fason, gen jan ke li menm li t ap itilize, gen jan ke li te ye, gen jan ke li te prezante l tou, ebyen, se te yon bèl, yon bèl, yon bèl, yon bèl, yon bèl bagay ke l te ye. E lè ke Dener te fè apèl avèk ce mesye Reginald Cangé, ebyen, pou kounye a la, djaz la ta dwe sipoze lage, li ta dwe sipoze lage, li ta dwe sipoze lage. Men, kesyon k ap poze, fake enfòmasyon ki fè konnen ke Maestro Richie rele Reginald, rele Maestro Dener pou fè konnen ke, pou fè konnen kilè l ap sòti albòm. Maestro Arly Larivière rele pou fè konnen ke kilè Dener ap sòti albòm Zafèm nan. An tout entegralite l, mwen menm, pou m te kapab jistifye, m te ka di se fo. Se pa yon bagay ki vrè ditou, se pa yon bagay ki nòmal pou mwen menm, pou de maestro ap rele pou mande kilè w ap sòti albòm. Èske se pa yon traktasyon k ap prepare pou bòykote albòm sila? Ebyen, m pa fin kwè yon bagay konsa ditou. Ebyen, pou ke li menm li nòmal, kisa n dwe sipoze mete an aplikasyon? Kisa n dwe sipoze fè? Kisa ke nou dwe sipoze rantre an ligne de compte oubyen an aplikasyon? Dener, se pa t yon maestro ki te genyen bòn vi, aprè ke li te fin pa t zanmi avèk Maestro Richie, menm jan ke li menm li te a. Men mesye yo toujou pale. Si tou lè de mesye sa yo ap pase, bon, tou lè de ka salye lòt, men, de manyè pratik, se pa moun ki pale nan telefòn trè souvan. Wi, se pa moun ki pale nan telefòn trè trè souvan, medam, mesye. Ebyen, kòman, si ou pa konn pale avèk yon moun, epi ou menm pou ke ou pral itilize nimewo moun sa pou ou pral rele l, pou mande l kilè l ap sòti albòm? Èske, si toutfwa n ap fè yon lojik ansanm, èske l posib? Èske se yon bagay ki bon? Pandan ke ou pa genyen, ou pa pale avèk yon moun konsa trè souvan, epi w ap mande l kilè albòm li ap sòti. Ebyen, pou mwen, se pa yon bagay ki tèlman nòmal, se pa yon bagay ki tèlman byen, se pa yon bagay ki tèlman bon. M pa santi ke l gen yon verite, ke l gen yon verite ekitab anndan pawòl sila, medam, mesye. M pa fin wè l konsa, e m pa renmen l tou, paske se pa yon bagay ki pral bon pou mwen menm, pou ke mwen mete l an aplikasyon oubyen mete l an ligne de compte. E sa k fè ke mwen menm m ka toujou rete kote ke m dwe sipoze ye, kote ke m dwe sipoze kanpe. E m p ap kanpe bò kote Richie, m p ap kanpe bò kote Dener, men, entre guillemets, mesye sa se yon mesye ke m renmen, Maestro Dener Ceïde, m renmen fason ke mesye sa li menm, fason ke li menm li jere tout bagay, sitou nan yon mizik ke l ap konpoze, mwen renmen mesye sa, nan sans sa, ok. Men pou Richie, m p ap inyore, m p ap inyore sa ke mwen menm, mwen genyen pou li an tèm damou, e sitou pou sa ke li te fè avèk le groupe Zenglen, medam, mesye, mwen pa ka inyore l ditou, paske mesye a son gran tout bon. Ebyen, èske li nòmal, èske li nòmal pou yon maestro ap rele yon lòt maestro pou mande l kilè l ap sòti albòm, medam, mesye? M pa fin chita sou sa, m pa fin renmen sa. Èske s on byen oubyen yon mal tou pou ke mesye yo, yo menm yo jere sa? Si tout fwa ke s on trèktasyon, ki fason ke mesye sa yo pral itilize pou yo detwi albòm sa nan men Zafèm, si tout fwa ke albòm nan l ap vini de trè to? Ebyen, e albòm Zafèm nan t ap gentan lage, se te la fòmasyon Klass Zafèm t ap ret tann, medam, mesye, pou ke yo menm yo te fè piblik yo a jwenn albòm nan. Pa bliye, se youn nan djaz ki t ap byen, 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 byen pase, tou kòm ekip ki kòmanse genyen, ki kòmanse jwe yon fason grandyoz, yon fason granmoun nan etchenman la, medam, mesye. Ok, byen ke gen moun ki toujou ap poze kesyon, e poukisa ke 2 mesye sa yo, yo pa ka fin alèz, poukisa 2 mesye sa yo pa ka fin byen, nan tèt djaz sila ki se ekip, on nèg tankou D-Perfect, on nèg tankou, yon nèg tankou Steve Kerr, poukisa 2 mesye sa yo pa ka fin alèz? Wi, byen ke ekip toujou kontinye ap byen jwe. Men pa bliye, 2 djaz sa yo, se te 2 djaz ki te vini nan menm lè, nan menm, prèske menm dat, medam e mesye. Ebyen, se 2 djaz ki ta pral genyen kontwòl etchenman la tou, paske m si e sèten ta pral gen anpil pwoblèm pou anpil lòt djaz, menm jan avèk Mass Konpa ke anpil moun ap poze kesyon, èske se pa paske Mass Konpa ap byen pase ki fè ke anpil moun pa ta renmen, anpil lòt maestro pa ta renmen pou Mass Konpa ta jwe avè yo? Ebyen, se menm enpak sa ke m panse ke albòm Zafèm nan te gen dwa fè pou anpil lòt djaz. Men fòk nou pa bliye gen yon djaz ki pa janm pè. Li pa janm pè moman pou l lage, moman pou ke li menm li prezante albòm li. Ok, djaz sa se Zenglen ke l rele. Maestro Brutus Deriçant, mesye sa pa janm pè, li pa janm pè pou l lage albòm, kèlkeswa lè, kèlkeswa tan, albòm li, l ap mache kanmenm, medam e mesye. Afich yo ap toujou kontinye. Se trè enpòtan. Se trè enpòtan. Si tout fwa ke n ap jwe, mesye, bat pou ke jwe nou menm n ap jwe a, li on fason, li on fason, vrèman tout moun dwe sipoze apresye l. Men, nou pa dwe sipoze pè on lòt. Paske nou tout ki la, chak fwa ke nou menm nou lage on bagay anplis, se tout tan sa tou etchenman la li menm li p ap dòmi, se tout tan sa tou etchenman la ap toujou rete vivan. Ok, menm si m konnen kritik yo, kritik yo se yon ansanm de kritik de jou an jou k ap pèmèt anpil nan nou menm nou pa ka avanse, sitou avèk yon ansanm de djaz ki gen pwòp medya pa yo, ki gen pwòp animatè pa yo, medam e mesye, yo ap chèche plizyè fason jis pou yo detwi w. Ok, y ap chèche plizyè fason pou yo detwi w, swit aprè yon ti mwayen ki tonbe de la pa de medya sa yo, medam e mesye. Wi, sa genyen l, gen anpil djaz ki itilize l, gen anpil djaz ki fè sa tou, gen anpil djaz ki rantre nan lojik la. Paske mwen menm m pa renmen l, e mwen pa apresye l, e m pa p tèlman anvi renmen rantre nan menm, nan menm, nan menm, nan menm moul sa. Antanke animatè, m p ap tèlman renmen l. M ka toujou pale de yon djaz, m ka toujou fè yon kritik anvè yon djaz, men se pa pou m detwi l, se pa pou m anpeche l avanse. Sou pretèks ke se mwen, se djaz sa ke li menm k ap renye, se li menm ki nan tèt klasman an, epi sa k ap vini an ki ta dwe sipoze monte a, e mwen menm m pral itilize yon fason pou m abese l. Non, mwen menm, se pa yon bagay ke m renmen, se pa yon bagay ke mwen ta, pou m ta rantre nan lojik ke anpil djaz, anpil djaz nan etchema la itilize, medam e mesye, li pa fè sans, li pa fè sans si tout fwa ke nou menm n ap jere e nou vle pou etchema la li grandi, se pa nan sa ki gen rapò avèk traktasyon, se pa nan sa ki gen rapò avèk sa w itilize, si n ta vle itilize de bagay, de bagay, kòman, de bagay, e Morvan, jis pou m apral di sou djaz sa. M pa pral fè l, piske yon djaz, djaz ki anfas la li menm, li peye m pou sa, epi mwen menm m pral oblije desèvi djaz sa. Se vre, li t ap enpòtan pou anpil moun ta dwe sipoze ap pale de mwen, wi, m ta renmen sa, men se pa de manyè tòti, m pa pral renmen jis pou m pral tòtire yon lòt epi pou pèmèt yon lòt monte. Non. Okontrè, tout moun gen dwa.